Dèfwa menm si nan lavi ou tout wout bare fò w pa kanpe. Chak moun gon jou pou wòch lavi l woule fòk kwè nan destine. Pa koute moun ki di w pap janm anyen paske w se malere. Gen anpil moun ki pa janm kwè nan sa ki rele destine. Solèy Bondye klere pou tout moun. Salut, salut, salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francais Nontepoul. Si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, mwen envite ou abòne. Pataje l avèk zanmi w, envite yo fè menm jan. Se meyè fason ou kapab sipòte m si toutfwa ou renmen travay m ap fè a. Kite yon pous ble epi kite avi pa w nan yon kòmantè, sa ap fè m anpil, anpil plezi. Sijè m pote pou ou jodi a, li pale konsènan de moun ki mete konfyans yo nan yon lòt moun. Yon moun pa ta sipoze mete konfyans li sou yon lòt moun a 100% paske lòm chanj a tou moman. Ann al tande rezon ki fè m di nou sa. Menm si devan w tout wout bare, oh, pèsevere. Pa kite moun trete w de enferyè paske w pa gon dola. Respè w ak dignite w pi siperyè pase milyon dola. Pa bliye lafwa w se zam pou goumen ak lavi a. Pa pèdi sanfwa w menm lè pwòp fanmi w vle chanje sa. Woyoyoyoy. Ey, mezanmi, sijè m pote jodi a, li konsène fanm. E pou fanm m pote l, ok? Sijè a, li pale de kisa? Gen yon seri de fanm ki genyen, ki fè m di fanm, se paske m di nou sijè a, li pale konsènan de fanm. Gen yon seri de fanm ki gen paran yo, mari yo, oubyen mennaj yo nan peyi etranje k ap ede yo, k ap reponn a bezwen yo de A a Z. Medam sa yo, kisa yo fè? Se al nan pwogram, chanje perik chak wikenn, anfèmen, lwe gwo kay, fimen, bwè, fè makrèl, san panse yon jou ke aksidan egziste. Yo pa janm al lekòl, yo pa aprann anyen, yo pa fè komès, tout sa ki ka itil yo alavni, yo pa janm panse avèk sa. Medam, mwen pote konsèy sa pou nou jodi a pou m di nou ke li pa janm twò ta. E li pa ko twò ta pou chanje fizi w de pol, pou repanse bagay yo. Jan nou konnen l lan, aksidan pa gen klaksòn. Malè, lanmò, bagay sa yo pa gen klaksòn e yo egziste. Moun sa ki nan vi w la k ap ede w la, yon jou li ka pèdi travay li. Yon jou li ka fè yon aksidan. Yon jou li ka mouri. Di m kounye a ou menm ki pa t gen yon komès ou t ap fè, ki pa t ap travay, ki pa t gen yon bagay ou te aprann, ki pa t gen yon kanè bank, ki pa t gen anyen, sèlman sa w te posede se te vi chowòf ou t ap mennen, se sèl sa w te genyen kòm byen, se te fè moun wè, lwe gwo kay, fè yon pakèt grimas. Kounye a ki ka w, moun sa kite w, ou lage de bra balanse. Ou pa ka reponn a bezwen tèt ou. Pafwa le pli souvan fanm sa yo, yo pa konn fè manje, yo pa konn lave, yo pa konn pase, yo pa konn fè anyen pou ta di w ta jwenn ou travay swa ka madanm pou yo, swa nan restoran, swa nan otèl pou yo. Yo pa konn fè anyen ditou. Donk konsèy pa m pou ou jodi a, ou menm ki fanm ki te konsa, ki te konn fonksyone konsa, mwen vin di w pa fè sa. Paske lavi a gen revè ladan l. Lavi a gen aksidan, gon seri de bagay nou pa kapab, kòman m te kapab di sa, nou pa ka enpeche yo rive. Se yon seri de trik enprevizib. Lè w pa t atann, li parèt sou ou. E mwen m konseye w chanje fizi w de pol, mwen m konseye w repanse bagay yo. Ale lekòl, ou menm ki te tèmine avèk etid ou, mwen m konseye w al aprann yon metye. Konsa tou, ou gen dwa pa t tèmine ak etid ou, ou pa chwazi tounen lekòl ankò, men al aprann yon bagay ki pou ede w alavni. Paske le jou moun sa tonbe malad, pou pa gen twòp enkyetid. Lè sa a, ou te gentan gen yon bagay ki t ap ba w pwòp salè pa w, ki t ap ba w pwòp mwayen pa w pou finanse tèt ou. Donk, se te zanmi w Francais Nwantepol. N ap kwaze nan yon lòt ti videyo, si Papa Bondye prete nou lavi. M ale. Dèfwa ou konn leve nan kay la nan pye w timoun ap kriye. Pou sa w ap pase son tray la ni w pa gen. imajinasyon. W ap viv ak lavi, men w gen twòp okipasyon. Dèfwa w oblije.